M konn videyo sa ap gen plis gason anba l. Silvouplè chè papa, si w gen timoun ou bò kote w, fè l sòti pou mwen. Ni nan videyo jodi a, ni nan videyo samdi a, paske m pa vle timoun yo konn bagay sa. Pou depi piti pou yo pa kòmanse ap chèche remèd pou gwosi. Tanpri, tanpri mezanmi pa kite timoun yo bò kote nou lè n ap gade ti tèt videyo gigit la. Bonjour, bonsoir, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien et que la santé, la famille, tes activités, tout va bien. Et si ça ne va pas, ne vous inquiétez pas, ça ira. Au nom de Jésus, ça ira. Sa fè trè, trè, trè lontan. Chak jou, chak jou, anpil gason ap ekri m sou Messenger, anpil gason ap ekri m sou Instagram pou m fè yon videyo kote pou m ba yo resèt ki pou alonje gigit yo, ki pou fè gigit yo long. Gen ki mande m pou m fè yon resèt ki pou fè gigit yo gwo. M te fè yon resèt lontan sa, m te pa eseye l e kounye a mwen gen rezilta. Jodi a, m vin di nou ki engredyan n ap bezwen pou nou fè resèt la. Samdi a 23 me, samdi 23 me, m ap vin fè demonstrasyon an pou nou. M ap vin montre nou kòman pou n fè aplikasyon an, kòman pou n itilize pwodui yo. Jis avan ke m rantre nan videyo a, m ap mande nou pou n kite yon like, abòne, share videyo an, envite yon zanmi w vin sou chanèl lan, epi kite yon ti kòmantè pou di m kisa ou panse lè w fin gade videyo an. Sa ap vrèman fè m byen, sa ap enterese m. Donk nou konnen an konfinman, mwen an konfinman, mwen menm an pwovens, mwen nan pwovens yo rele Mirebalais. Donk sa pa anpeche m, like, kontinye travay pou nou. M ap fè demonstrasyon videyo samdi nou, samdi k ap 24 me. E pa bliye 4 jen timoun ap gen yon giveaway anraje sou chanèl mwen an, m ap bay kado paske 4 jen se ap fèt mwen. M ap gentan vini pou m di nou kondisyon pou yon moun genyen nan giveaway la, kondisyon pou yon moun jwenn sa m ap bay yo. Donk, m panse ti videyo sa pral ede nou ti mesye. E nou toujou ap di ke yon gwo gigit e pa enpòtan, se fason yo itilize l ki enpòtan. Ti mesye, m ap di nou non, paske 95 pousan fanm ke m pale mwen menm, yo renmen gason ki gen gwo gigit. Yo renmen gason ki gen bèl gigit lang, gwo gigit, ki gen bèl manch, an un mot. Donk, se ra fi tankou m yo, tankou kèk lòt ki renmen gason ki pa gen gwo gigit, men pifò, pifò fi. 95 pousan, bon, m ka menm egzajere pou m di 98 pousan. 98 pousan fi renmen nèg ki gen yon gwo bit. Pwomès pa vrèman fè m byen timoun, like, m gen kèk gwo bouton ki leve sou vizaj mwen, like, m ap retire yo natirèlman avèk sitwon. Bon, ti mesye, ann antre dirèkteman. Pou nou fè aplikasyon sa, pou nou fè resèt sa, m ap di nou byen, nou tande byen, nou pa oblije al ekri m nan Messenger, ap plede ekri m nan Instagram, m pa menm ka wè mesaj yo, y ap pase anba pou nou mande m esplikasyon, kòman m bay esplikasyon an byen. N ap bezwen pou nou fè resèt lan sitwon. Wi, n ap bezwen sitwon. Sitwon, timoun, si n te konn byen fè sitwon, nou ta bay sitwon anpil, anpil, anpil enpòtans. N ap bezwen sitwon, n ap bezwen aloe vera. Rele l an kreyòl lalwa, lalwa. Ayisyen, nou lè Ayisyen, nou rele sa lalwa. N ap bezwen lalwa, n ap bezwen sitwon. Ti mesye, gon lòt bagay nou kapab bezwen ankò, se l'huile d'olive pure. L'huile d'olive. Se pa, like, lwil yo met nan manje a, ke yo konn ap rele l'huile d'olive oubyen l'huile d'oum, m pa konnen. Men se l'huile d'olive pure. N ap jwenn li nan sipèmache yo, m pa konnen si m p ap vini nan demonstrasyon ansanm avè l. M ap fè demonstrasyon ansanm ak sitwon ak lalwa, epi nou menm si e lwil lan nou itilize, n ap aplike l menm jan m ap montre nou pou nou aplike l sou peni nou maten, swa. Si se lwil la w ap itilize, w ap itilize avan douch. E si se sitwon w ap itilize, ou ka itilize l e avan e apre douch. Sof ke m ap montre nou kòman pou nou fè masaj lan. Epi pou nou kapab jwenn rezilta, ti mesye, pou nou kapab gen yon gwo bit. Paske pifò fanm, mwen di nou, pifò fanm, pifò fanm, yo renmen gason ki gen gwo gigit. Se ra, ra, kèk grenn, tankou m, tankou yon lòt, ki pa renmen nèg ki gen gwo bibi, gwo git, gwo gigit. Tout fi renmen gason ki gen gwo gigit. Donk, ti mesye, m pap kite nou nan erè ankò. M vin avèk rezilta a pou nou. Mwen jwenn rezilta a kounye a, m ap pataje rezilta a ansanm avèk nou. Like, sa k fè m pa janm fè videyo a, se paske m pa annik pran yon resèt konsa, m annik vini m di nou fè sa, fè sa, fè sa, n ap jwenn rezilta. Non, men fò m fè yon moun eseye l pou m konnen èske sa mache vrèman, èske se bon, èske sa pa gen efè negatif, paske m renmen sante nou, timoun. M pa vle nou malad. Sa vle di fò m ba nou bagay ki natirèl. M pa ka, gen anpil bagay m te ka refere nou al achte ki gen pwodui chimik, men m jis t ap tann sa k natirèl lan pou m te ka ban nou resèt ki natirèl. Kòm m te ban nou resèt ki natirèl pou ban, gen anpil moun ki ekri m ki di m yo jwenn rezilta. M te di, tout resèt yo, yo pa mache menm jan pou tout moun. Chak moun se yon moun. Yon moun gen dwa jwenn rezilta nan 2 semèn, yon moun jwenn rezilta nan yon mwa, yon moun gen dwa jwenn rezilta nan yon semèn. Men, se bon. Gen moun ki di m wi, oh sa va. Gen moun ki di m yo dekouraje, yo fè l yon semèn, yo pa jwenn rezilta, yo bay vag, blablabla. Men timoun, tout kò moun diferan, ou dwe kontinye, kontinye, si w bezwen yon rezilta. Anpil moun di m resèt pou bann nan mache. Yes, m konnen l te mache, se sa k fè m te bay li. E se natirèl, sa pa gen efè segondè sou sante nou, se natirèl. Menm jan ak ti resèt sa m pral ban nou la pou nou grandi bagay la, pou nou fè bagay la pi long, m ap pi long, m ap montre nou kòman pou nou mase l pou l pi long, m ap montre nou kòman pou nou mase l pou l pi gwo. Sa nou bezwen an, na kenbe l. Demonstrasyon sa m ap vin fè l samdi avè nou sou chanèl la. Mwen renmen nou anpil timoun. Mwen atire atansyon nou avèk sa pou samdi pou nou kapab notification gang. Paske m ap lage videyo sa an premyè. M ap lage videyo demonstrasyon an premyè. M vle wè anpil, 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 anpil gason anba la ap kòmante, ap kòmante, ap kòmante. M tou di nou ki engredyan n ap bezwen, sa vle di samdi nou nan batay, n ap kòmanse. Sitwon, lalwa, epi l'huile d'olive pure, l'huile d'olive pure, l'huile d'olive pure, timoun. M ale wi timoun, se sa m te pase di nou, sa vle di samdi n ap kòmanse avèk resèt la, n ap kòmanse mase bagay yo, ti mesye. N ap kòmanse mase yo. Atansyon, timoun! Sot kò nou anba videyo m nan. E n ap kòmanse mase yo pou yo long e pou yo gwosi. Pou n ka bay medam yo plis rezilta, nou konprann? Mwen m pa bezwen rezilta non. Si ti tèt mennaj mwen ta anba ti tèt videyo, ou pa bezwen fè l. M pa bezwen. M pa bezwen. M pa bezwen. M pa vle yon pi gwos bit. Ok, timoun. Samdi 24 me, demonstrasyon kòman pou alonje peni, kòman pou gwosi peni nou. M ale timoun, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Rejwenn mwen sou Instagram, Lova Breeze Officiel. Pandan se tan m di nou rejwenn mwen sou Instagram, Lova Breeze Officiel la, m p ap fòse nou paske moun k ap genyen kado yo, se moun ki follow mwen sou Instagram. E Facebook Lova Breezy, Twitter Belle Lova 2, epi Snapchat Belle Lova 2019. TikTok la, m laba souvan, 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 souvan. Lova Breezy, menm non ak chanèl YouTube la. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. M p ap poste demen si Dye vle, demen vandredi. M p ap poste demen si Dye vle, n ap kwaze samdi nan videyo demonstrasyon. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.